Kòman w ye? Ou anfòm? Pa janm chèche rezon poukisa yon moun ap pale w mal. Toutotan w chèche rezon yon moun ka ap pale w mal, se toutotan w fè plis bak nan vi w. Pa janm chèche rezon yon moun di bagay ki pa ta sa sou ou epi w ap mache fè eksplikasyon. Ou wè toutotan w ap mache fè eksplikasyon, se toutotan w ap an reta nan vi w. Okontrè, lè w konnen yon moun ap pale w mal, li se angrè li mete anba pye w pou w grandi pi vit. Ou bliye nan lavi chak moun dwe gen yon pwofesè. Ou wè tout moun k ap pale w mal se yon pwofesè li ye wi pou ou. Ou konn pouki? Tout sa l di ki mal yo, ou jete yo epi w fè sa ki bon. Petèt ou te ka pral fè yo vre men pwofesè a gentan korije w. Antouka moun k ap pale m mal yo mwen menm, mèsi pou koreksyon ou pote pou mwen. Ou menm tou ki poko janm ka konprann yon moun, pa al fòse konprann li. Paske jan w wè l la, se konsa l ye, konsa l ap rete. E an verite si w al chèche konprann li, ou ka.